vide lajan sou li. Bonjou, bonswa, kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Jodi a, m vin fè yon pale ansanm avèk mesye m yo, fanatik mwen yo ki pa janm lage m yo. M vin pale avè nou, m vin pote konsèy pou nou, m vin pote lis 10 bagay ke ou ka fè pou yon fi tonbe damou pou ou, pou l gade, li te mèt te nan, li te mèt te mouri, li te mèt t ap dòmi depi li site non li. Li sezi, l pantan paske non sa fè l du bien, ok, pou li, kòm di a, obsede ansanm avè w. 10 bagay m pral di la ki ka fè, 10 bagay sa yo m pral di a la ki ka fè yon fi damou, fòl, obsede, kòman m te ka di sa, adikte ansanm avè w, ok. Rete swiv ansanm avè m. Bon, nou tounen nan 10 bagay sa nou pral di an. Sa l ye, m ap prezante videyo sa sou 2 pati, 2 fòm. Ok? Premye pati a, m ap pale de 5 bagay yo, e nan lòt pati a, m ap pale de lòt 5 yo. Ann pati ansanm avèk premyè pati a. Premyè pati a, m pral di premye 5 bagay yo. Premye bagay ki ka fè yon fi tonbe damou, adikte, obsede, jan mizik Harmonik yo konn di l lan, gade, fòl pou ou, se bay fi a lajan, tande. Haan, sa w panse m ta pral di? Sa w lòt pawòl m ta pral di? Bay fi a lajan san grate tèt, san panse, depi l di w lajan se lajan w ap vide sou li. Ok, ann kontinye. Dezyèm bagay ki pou fè fi an, jan m di an, te mèt te mouri li nan sèkèy lan, yè li di Junior li pantan leve, se vide lajan sou li. Gade, ou vide lajan adwat, ou vide lajan agoch, ou vide lajan devan, ou vide lajan dèyè, ou vide lajan, gade, sou tout kò l. Vide lajan sou li. Twazyèm bagay ki pou fè fi an tonbe damou pou ou. Oh papito, dame dinheiro, dame la plata. Twazyèm bagay se benyen fi a avèk lajan. E pa benyen m avèk dlo non, benyen fi a avèk lajan. Bay fi a lajan lendi, mardi, mèkredi, jedi, samdi, vandredi, dimanch, janvye jiska desanm. Katriyèm bagay, mennen fi an fè shopping, mennen l nan studio, achte valiz, sandal pou li. Ou wè fanm sa? Depi l tande w, humm. Ay, li pa ka pa damou cheri. Sa l te ye la menm? Senkyèm bagay nan premyè pati an e dènye bagay nan premyè pati an ki se. Ou la toujou, poko ale non? Ki se djindjin, jan yo di l an pòtigè a. Dinheirão, jan yo di l an anglè. Money, jan yo di l an Ayiti. Lajan, kòb. Vide lajan cheri m nan. Gade, depoze kòb pou li sou kont li, sou kont bankè li. Ou tande? Epi tou lè fini, ou ba l katon kredi w lan, gade, pou l al depanse avèk 100 000. Gen bagay, wololoy, sa k gen nan nos. Pou, sa se te premyè pati an. kote nou moun mwen yo? Nou toujou la wi, kounya nou pral rantre nan dezyèm pati an. Anvan nou rantre nan dezyèm pati an, fòk mwen di w ke menm si gen de fanm, se yon bagay ki nòmal e ki egziste, gen de fanm nan peyi an oubyen sou latè, ok, ou te mèt te gen lajan nan tout tou dan ou, ok, 32 dan Bondye ba ou a, ou te mèt te gen lajan nan tout 32 dan sa yo, sa pa ka fè fi a mache. Sa pa ka fè l brennen menm. Sa pa ka fè l pantan menm. Paske depi w wè l pa renmen w nan cheri m nan, se renmen l pa renmen w. Gade, tout sa w fè pa bon pou li. Men, gen de fanm konnen, sitou nan tan n ap viv la. Li te mèt pa renmen w, wè depi se lajan, l ap manje, l ap bwè. Gade, bon l ap pran sa k nan men w lan, l ap kale tèt ou wòz. Ok, ann antre nan dezyèm pati an ki se sizyèm bagay lan. Sizyèm bagay lan se kòman ou konpòte w. Kòman ou konpòte w. Donk gen de fi ki pa renmen lè nèg nan baz. Paske majorite fwa depi nèg la nan baz li tripotay li landjèz. Paske lè w rive nan baz ou wè tout nèg yo ap pale yo pral di w konsa, wè ti fanm sa yèswa m frape l. Ou menm ou pral rete chita la gade epi ou pap di anyen. Ou pap di anyen. Non cheri m nan, ou pral bay, menm si w pa fè ou pral bay yon manti, ou pral di, manmzèl la, m frape manmzèl yèswa, manmzèl sezi. Gen anpil nèg, si sa Bondye te ba yo a, li te pale, li t ap demanti anpil wi. Ebyen se pou nou m ye la mesye, se konsèy m vin ba nou ok. Se konpòtman w, jan w konpòte w. Ou konprann? Ou pa nan baz, ou pa nan fè, paske depi w nan baz w ap pale, ok, ou landjèz. Ou se yon moun ki apa, ou se yon moun ki edike, ok. Ou konpòte w nan zòn nan, oubyen ou konpòte w kote w ye a, ok. Sitou fi de nos jours yo renmen gason zuzu. Wouch, les garçons zuzu. Gason zuzu tankou jèn jan, m di w konprann ki pa rive sou nenpòt fanm m ap pale w. E pa gason zuzu bouch sirèt non, ki pa edike non, ok. M ap pale de gason, kòman moun yo konn di a, ti diri san pay. Ok, setyèm bagay lan, se kòman ou abiye. Waw, oh shit. Gen de jan w abiye, wouch, nèg la konn abiye, nèg la gen stil, nèg la gen prestans, konprann? Nèg yo gen bibit. Nèg la gen prestans, nèg la konn pale, nèg la santi bon lè nèg sa pase kote w se yon bagay. Oh shit man! San pafen an tache sou ou. Waw! Wè lè w pase kot fi an, fi an fè humm. Gad on nèg, kote nèg sa soti Jezi? Li pa t menm panse w te ka rive sou do pye l. Epi tou, sanzatann, ou rive sou do pye l. Oh, m p ap ba w manti. Pa gen pa kanpe. Wè sitou wè si fi an kanpe cheri m nan. W ap bon sou li kanmenm. Ou te mèt se te pou yon lago w vini, y ap ba ou l. Men, konsa tou, gen de fi, menm si l te renmen w cheri m nan, ou te mèt te fè dezan ap kotize l la, gade, li p ap, li p ap, gade, sa pa fè l may. Gen de fi tou, li te mèt te kanpe ou ba l pawòl lan, se sot nan zòrèy sa, se rantre nan zòrèy sa, soti nan sa. Men gen de fi an, imedyatman ke w pase kote l lan, vin twouve mòd lan modènize kounye a, fanm rive sou pye gason vin kotize. Donk, se p ap yon, sa p ap etranj pou wè l rive sou de pye pou l di w, Shit man, ou kòman w fè m plezi man, m pa konnen. Ou gen moun nan vi w, m pa konnen non, sa w panse. Gen fanm jènjan nan lari a, nou pa ka di m nou pa konn sa. Gen fanm jènjan, gen fanm ki pi jènjan pase yon nèg wi. Uityèm bagay lan se galan. Waw, ou wè lè yon nèg galan. Konsa tou gason yo gen anpil riz, m konnen nou, e pa vre mesye yo, nou gen anpil riz. Nou ka, tout sa m ap di yo la nou fè yo, epi se jis pou nou ka kouche fi an. Imedyatman nou fin kouche l epi tou, nou lage bòt nou, konprann, nou lase bòt nou, se yon bagay ki senp. Men, la galanterie, waw! Jan moun yo konn di l la, lè gason an galan, moun nan soti ansanm avè w l al nan restoran, se nan machin, se nan machin l ale, ok. Li anvan w monte, li desann, li ouvè pòt machin nan, ou rantre, lè w chita, konprann, l ap ba w ti pawòl, pase bèl ti mizik nan machin nan, konprann. E pa nèg kon kote l wè w la, li te gentan ap plede manyen kwis ou, o cheri lanvou, non, non, m ap pale bon jènjan, ok. E li di w ann fè yon ti soti la sanzatann, lè w rive, ou wè se nan yon ti piknik ou t ale, ou konprann, li ranje ti flè, li mete dra atè, l achte ti sesi, ti pòm, ti rezen, ti se lòt bò. Pandansetan l ap tou pwofite di w kisa w prezante nan lavi l, kisa l ta vle fè avè w, ki sesi, ki sela, ki se lòt bò. E pa nèg kote l wè fi an, fi an anfòm nan. Epi kit fi an anfòm oubyen l pa anfòm nan, epi se gentan pase men sou kwis li, li bezwen bagay. Non, non. M ap pale de nèg, ok, nèg serye oubyen nèg ki renmen fi an, fi an renmen l, men l ap bat pou l fon fason dekwa pou l rive sou fanm nan, pou fanm nan aksepte l, ou konprann? Paske gen fanm ki renmen nèg santi bon, ou konprann? Se pa bagay ki etranj. Konsa tou gen nèg tou ki renmen fanm santi bon, fanm ki eklere, ou konprann? Se konsa bagay la ye. Nèg lan soti la, li achte yon ti sirèt pou ou, oubyen l achte yon ti, m pa konnen. Li pote yon ti flè. M pa konnen. Se la. Li chache yon bagay kanmenm, li envante, li ba ou, li ba w yon ti sèvyèt ki gen yon ti sant pafen ladan l, li ba w yon ti kat. Li te mèt te ba w yon grenn sirèt, paske la galantri. Lè nèg lan jènjan, lè nèg lan galan, li pa bezwen anpil bagay pou l fè fi an. Nou menm fi, nou pa bezwen anpil bagay ki pou fè kè nou kontan. Tèlman nou pa bezwen anpil bagay ki pou fè kè nou kontan, w ap wè ke gen fi, menm si mari l ap travay, li mete l nan yon gwo chato, li ba l tout sa l bezwen, mari a pa gen tan pou li, epi l gen yon lòt nèg ki just ap rele l nan telefòn pou l ap di l, cheri, ou konnen mwen renmen w, shit, ou bèl, ou sesi. Epi sa sèlman, li gentan bliye tout sa mari an fè. Donk, fi pa bezwen anpil pou l satisfè, ok. Lè nèg la galan, ou konprann, sa se yon lòt bagay. Moun nan gentan santi ke l ap viv. Men gen moun tou ki fè galantri an tou, se nan kòmansman an, men apre sa, kou yo fin bo sou fanm nan, fanm nan fin reponn yo, yo bliye tout bagay. Se kòmsi se yon leson yo t ap etidye pa kè. Lè yo rive, yo just resite l bay pwofesè an, epi lè fini, yo bliye leson an. Ok, moun mwen yo, nevyèm bagay, se respè e pasyans. Paske depi nèg la renmen w, ou konprann? Depi nèg la renmen w, oubyen depi nèg la renmen fi an, donk li pral gen respè pou fi an, ki pral fè ke fi an wè ke nèg la renmen l tout bon, l ap gen pasyans. Tankou li ka ap pase yon kote epi gen, paske gen vagabon Ayiti ki di dè sotiz e sou fi an, l ap di w non mesye, fò n pa di bagay konsa. Oubyen l ap pale afè l ap di eskize, ou konnen edikasyon nou pa menm, bagay sesi sela. Epi l ap koutize fi an epi w wè pou fi an ap di l, donk mwen te nan yon relasyon ki konplike deja, donk m poko ka fè antre nan yon relasyon kounya. Donk sa w ta pran ti pasyans tou piti, m renmen w wi men pran ti pasyans pou mwen anvan m antre nan relasyon, m vle fè yon poze avan, m vle pran du tan pou mwen, epi aprè anvan mwen antre nan yon relasyon paske m pa vle sot nan sa pou mwen li antre nan sa ploup. M vle pran yon ti tan, donk pran yon ti pasyans pou mwen. Konprann? Ou wè depi w fè sa, ou gentan gen fanm nan nan de pla men w cheri. Nan de pla men w, ou konprann? E ou pral mate l. Anmwey! Dizyèm bagay ki se dènye bagay lan, ok. Lè moun nan fin fè tout sa yo pou ou, moun nan ap vin rive pa fè sakrifis paske li gen respè pou ou, li gen pasyans. Pou gen pasyans, se sakrifis ou pral fè, ok. Se sakrifis ou pral fè. Paske sèt ou renmen fi an, men ou ka jwenn plizyè lòt fi sou wout ou ki kotize w byen. Ou te ka wè ou te ka bon ladan yo pi fasil. Men dèske w renmen l, dèske w gen respè pou li, ou tande sa l di w lan, just ou fè yon poze, ou gen pasyans, ou fè sakrifis lan pou li. Epi tou, Konprann? Oubyen lè nou fin antre nan relasyon epi ou vle al nan relasyon seksyèl epi fi an di non, mwen vle se lè m marye, byen ke de nos jours nou sa yo ra, ok, sa yo ra, men li genyen, li genyen, egziste l toujou, egziste l toujou. Donk pou fi an di non, m poko vle ale nan relasyon seksyèl kounya, pran ti pasyans, sa w panse lè nou fin marye oubyen sa w panse pi devan, paske nou apèn renmen, len poko konn lòt. Ou just aksepte, ou konprann? Paske ou renmen fi an, ou fè tout sa ou wè m sot di w yo, ok, sa m di w la, ou galan, ou konn abiye, jan w konpòte w, ok. Donk, fi an ap rive pa, menm si dèfwa moun ou konn vini pou fè tenten, wi, just son bagay ou bezwen, ou mete w piti, tout sa moun nan di w aksepte, epi pou w ka bon sou li, pou w fin bon sou li, ou lase w. Men, pou otan, sa pa vle di ke sa yo, se pa yon bagay ki primòdyal nan yon relasyon. Ou wè depi w fè sa yo pou fanm nan, ou ka wè fi an gade l ap mache la, li pou kont li l ap depale. Konprann? Li pou kont li, l ap depale, l ap pale pou kont li, oubyen lè l kwaze yon zanmi l, wouch, se tout yon plezi pou l di, woy, gen zen pou ou pitit, chita la. Ou sonje ti eleman m t ap di w lan? Waw, m pa t panse sa pou misye non men. Misye konn abiye, misye sesi, misye sela. M di misye pou l tann mwen. Ou konnen misye rete vre, misye di l pa gen pwoblèm, misye ap tann mwen. Oh shit, m pa gen kè pou m fè misye rete tann mwen pou tout tan m te di l lan vre. M ap reponn li paske se yon tès m t ap pase l pou m wè sa l t ap di m. Epi tou sa w tande a, ou gen fanm ou, ok? Donk, mesye m yo, se avè nou m te vin pale jodi a, ok? Se premye sa m te di avan yo, donk gen fi se konsa yo ye, se ak lajan yo mache. Ok, gen fi se ak lajan yo mache, men gen de fi ou te mèt te gen lajan nan tout tou dan w, sa p ap fè l ni pantan, ni sote, ni gad adwat, ni gad agoch. Ok, donk se videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen l, m espere ke li rive sou nou. Abòne, like videyo a, kòmante, di m ki 10 bagay nan 10 bagay sa m di yo, kiyès ladan yo ou fè pou yon fi ke ou ta renmen genyen nan vi w. Donk, se te zanmi nou Alisha e n ap rewè nan yon pwochen videyo. I love you guys et à la prochaine. M renmen nou anpil.